Le président américain Donald Trump vient d'interdire l'entrée sur le territoire américain de 12 pays, encore des ressortissants de 12 pays, dont Haïti. M vle pale sou sa e ba opinyon m pa rapò avèk sitiyasyon sa. Men antretan, m ap jis fè yon rapèl pou m di nou, des pays comme l'Afghanistan, la Birmanie, le Tchad, le Congo-Brazzaville, la Guinée équatoriale, l'Érythrée, Haïti, l'Iran, la Libye, la Somalie, le Soudan et le Yémen sont se peyi sa yo ki konsène pa desizyon prezidan ameriken an Donald Trump. Ayiti, perle des Antilles, nou tout, chak lè nou di Ayiti, nou se perle des Antilles. Ayiti ki konnen ces dernières années les pires moments de son histoire. Donald Trump entèdi peyi sa yo antre, ou ankò resòtisan peyi sa yo antre sou teritwa l, paske li jije ke sekirite nasyonal, sètadi la sécurité des États-Unis menase. Sa se prensipal rezon an e Ayiti, Ayisyen, konstitiye yon menas pou Lèzetazini. Nou ka wè l sou plizyè aspè, sou plizyè ang. Nou ka gade l sou plizyè ang. Nou ka di ke d'un côté, Donald Trump est en train de protéger son pays. Mais pour le cas d'Haïti, je trouve quelque part, il y a une forme d'hypocrisie de la part des États-Unis. Lèzetazini, se te peyi ki te toujou pi pwòch peyi Dayiti, lè n ap pale de tout peyi oksidantal yo, se peyi ki te toujou pi pwòch peyi Dayiti ces dernières années, ok, aprè, bien sûr, la colonie française ke nou te konnen, ki te pase 18èm, 19èm syèk, donk nou pran endepandans nou an 1804, e par la suite nou pral vrèman gen yon ejemoni amerikèn sou peyi a. An 1915, patikilyèman, Lèzetazini debake sou teritwa Jean-Jacques Dessalines nan, yo okipe nou. Ayiti ap konnen yon moman difisil. E le pire dans tout ça, ensekirite ki Ayiti ap konnen la, li pa yon ensekirite ki inosant. On va dire les termes, mesdames, messieurs. Donk, moun ki ap fè, ki ap kreye panik, ki ap kreye dezòd ann Ayiti yo, se de gwoup ame ki nan diferan katye, à l'instar de La Saline, à l'instar de Village de Dieu, à l'instar de Delma 2, à l'instar de la plaine du Cul-de-sac, ou ankò menm Cité Soleil, ansanm de teritwa sa. Dayè, Cité Soleil mwens parèt ces derniers temps nan dosye sa. Men se diferan katye, des points stratégiques ki konsène pa ensekirite ann Ayiti. Donk, il faut dire que au Cap-Haïtien, les Cayes, l'ensemble du territoire national, yo pa konsène pa sa. Men mentnan, sa ki enterese nou, bandi yo gen gwo zam fann fwa nan men yo, ok? Yo gen gwo zam nan men yo pou yo seme latwoublay, pou yo bay fè dezòd. Men, ou te ka poze kesyon, ki kote zam sa yo sòti? Laplipa zam ame yo ankò n ap sèvi, ankò bandi yo ap sèvi ann Ayiti, yo tranzite du côté des États-Unis d'Amérique. Sètadi, zam yo sòti Ozetazini, patikilyèman an Florid, yo antre sou teritwa nasyonal. Yo ale Sendomeng, yo vini sou teritwa nasyonal la. Donk, kèlke pa, Lèzetazini ki gen youn nan pi gwo sèvis sekrè ki gen nan mond la, la plus grande armée du monde, sètadi an tèm de sekirite, pa gen peyi ki osi byen sekirize ke Lèzetazini. Donk, zam yo sot lakay li, yo antre ann Ayiti. E jodi a la a, Ayisyen ke m konnen ki laplipa nan yo se yon pèp ki pezib, ap viktim de yon desizyon kote kèlke pa moun ki pran desizyon an, se li menm ki kreye ansanm de dezòd sa ki gen nan peyi Dayiti. Donald Trump, c'est un président américain, il défend son pays, ça, il y a pas de doute là-dessus. Men, sa m te ka di Ayisyen, c'est que il est grand temps ke nou menm nou pran peyi nou an men, paske se sèl solisyon pou nou sòti nan sa. Pèp ayisyen pa t konn sitiyasyon sa l ap viv la. Kesyon teworism ke y ap kalifye a, kesyon banditism, te toujou gen banditism, e dayè nan tout peyi gen banditism, men sa pa t janm yon aktyalite ann Ayiti, on se le rappelle bien, medam, mesye. Donk se de bagay ki kòmandite, se sitiyasyon an li vrèman gen yon bra ki kache dèyè l. Antouka, ann fè peyi.